Zanmi mwen yo dan le Senyè, lapè Bondye bay la ansanm avèk ou. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa, ki gen tout pwisans lan. E nan minit sa a, se yon plezi pou nou, pou nou kapab voye ti videyo sa a pou ou, e pou kapab tande e gade. E nou wè w gade videyo yo anpil, nou remèsye w pou sa. E ou menm ki subscribe tou, nou remèsye w. E ou menm ki poko subscribe, nou remèsye w tou paske ou pral fè sa. Ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab kouvri ou. An nou kontinye rete anba gras la. An nou kontinye benyen nan lanmou Bondye genyen pou nou an. E maten an, oubyen aprè midi a, tou depan de lè ke w ap tande videyo a, nou pral fè yon ti pale e sou tèm sa ki di, adore Bondye se yon devwa, men yon devwa ki dwe opwòp. Adore Bondye se yon devwa li ye pou adore Bondye. Tout moun konn sa, se yon devwa pou adore Bondye, se yon devwa pou egzalte Bondye, se yon devwa pou onore Bondye, se yon devwa pou adore Bondye. Bon, adore Bondye se yon devwa, men yon devwa ki dwe opwòp. Adore Bondye se rann omaj, se rann omaj ansanm avèk Bondye. W ap leve Bondye wo. E ou pral wè Moyiz t ap eksplike ansanm avèk pèp lan, pèp Izrayèl la. Li di yo konsa, Tu aimeras, ou dwe renmen Bondye w la, a tout kè w, ou dwe renmen Bondye w la ak tout nanm ou, ou dwe renmen Bondye w la ak tout fòs ou. Li t ap pale ansanm avèk pèp Izrayèl la. E gon otè ki di, Notre amour pour Dieu est le moteur de notre adoration. Nous l'adorons comme nous l'aimons. Ou adore Bondye tankou w renmen Bondye w la. Ou dwe adore Bondye w la paske w renmen l. Ou dwe adore Bondye w la paske ou konnen sa l vo. Ou konnen sa l ye. Ou konnen ki sa l reprezante nan vi w. Ou adore Bondye w la paske li se Bondye. Bondye ki pa janm chanje a. Bondye ki pa janm lage pitit li. Bondye ki toujou mete atansyon ansanm avèk pitit li. Ou adore Bondye pou sa. E nou, tèks n ap kenbe, pa adorasyon an, li gon prensip. Labib bay yon prensip pou adore Bondye. Labib bay yon prensip. Gen yon tèm Bondye peze sou li pou adore l. Ki sa l ye? W ap jwenn li nan Jan chapit 4, le vèsè 24. Li di, Dieu est esprit. Il faut ceux qui l'adorent. Alléluia. Il faut que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit et en vérité. Dieu est esprit. Il faut que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit et en vérité. Donk, mè byeneme, pou adore Bondye, donk, fò m ta eksplike w kisa sa vle di adore l en esprit et en vérité. En esprit, sa vle di se retire depi se bagay ou gen anndan w, depi se sa k ka fè w monte tèt ou pou al adore Bondye, donk m santi m nòmal, m santi m gon abiman fre sou mwen la, bon m an mezi pou m adore, m gon vokal nòmal, m an mezi pou m adore. Non, adore Bondye se retire tout, fò w abiye, fò w gon vokal nòmal, se nòmal paske ou pral adore yon gran Dye, men Adore Bondye se retire, adore l an espri a, sa vle di se retire tout gran fanm, se retire tout gran nèg, gwo towo, retire tout kilti, epi ou pral bay Bondye yon adorasyon san parèy. Sa vle di, m konn tande gen kèk moun ki di sa ke m renmen tou, lè yo di, retire tout ou menm nan ou menm pou adore Bondye, pou egzalte Bondye. Sa vle di, se pou lespri a, pou lespri a jwenn espas pou lespri a jwenn, pou se lespri a k ap mennen, pou se lespri a k ap kondwi w, alelouya, pou se lespri a k ap dirije adorasyon sa. E, adore l an espri, nou sot di w se retire tout ou gran fanm, tout gran nèg, tout kilti pou adore Bondye. Lè m di gran fanm, ou konprann sa m vle di a, nou lèzayisyen, nou konprann. E adore l an verite a, an espri e an verite, nou sot ba w espri a, an verite a vle di, An verite a, pa gon kesyon de, pa gon kesyon de jan m fè l, m fè l, se pou bay Bondye adorasyon an jan l vle l la, jan l pi pito l la. Ou bay Bondye adorasyon an nan fason l ap renmen l la. Se pa nan fason ou menm w ap renmen l la, men se nan fason Bondye ap renmen l la. Prensip adorasyon an se nan Jan chapitre 4, le vèsè 24. Dayè, mè byeneme, Se yon favè Bondye fè mwen menm avè w pou n ap adore Bondye tou. Paske se bagay ki revyen ak zanj. Se pa bagay ki revyen ak nou menm ki, sa, nou pa t merite sa. Nou pa t merite sa. W ap wè nan Jan chapit 4, li vèsè 23, li di, L'heure vient et elle est déjà venue où les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Sa vle di, adore Bondye a, adorasyon an se pa yon bagay, se pa yon bagay nou te merite. Se yon bagay ki, se yon bagay ki te nan syèl, ki te apati ansanm avèk lèzanj. Se yon ti, se yon ti gras Bondye fè nou, li lèse l vin nan mitan nou. Ou tande byen sa l di la, l'heure vient et elle est déjà venue. Sa vle di, li pa t la, se vini l vin nan mitan nou. Sa vle di, pa gen, pa gen pouse kò, pa gen pouse kò, pa gen fè chèlbè lè w ap adore Bondye. Nou, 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 nou kenbe liy sa a sèlman. Nou kenbe liy sa a sèlman. Gen plizyè tèm nou ta ka bay pou adorasyon, men nou kenbe liy sa a sèlman. Pa, pa, pa gen pouse kò, pa gen, pa gen frape pye, pa gen afè gwo kòlèt, gwo towo lè w ap adore Bondye. Ou adore Bondye paske li merite sa nan men w. E lè w ap fè l, fò w fè l pwòp, fò w fè l byen, paske prensip la, li di adore Bondye, se adore l an espri e an verite. Li di tout moun ki vle adore Bondye, fò w adore l an espri. Retire ou menm nan ou menm. Retire tout gwo kòlèt, gwo, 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 gran fanm pou w adore Bondye. An verite a, sa vle di, m pa pral adore Bondye selon, selon, selon jan m santi m, selon jan m wè l ap bon pou mwen, men m pral adore Bondye, jan Bondye vle l la. E li di tout moun, sa vle di tout, an espri, an verite a vle di, tout moun ki pa dakò pou fè l jan Bondye vle l la, ret ak adorasyon. Paske adorasyon an, se bagay, se bagay Dye, Dye renmen, Dye damou, Dye fou pou adorasyon an. Ou pral wè, apre, apre lanmò Ozyas, Apre lanmò Ozyas nan Ezayi, nan Ezayi chapitre 6, alelouya, Ezayi nan grand vizyon li, li wè, li wè Senyè a ki chita sou twòn li, e rad Senyè a te, te ranpli tanp lan, epi te gen dè zanj ki te reyini otou de, de, de wa a pou l te, pou l te adore Bondye, pou yo te adore Bondye. E, e Ezayi nan menm vizyon an, li di, li, li wè, li wè, li wè zanj yo chak te, chak te gen sis zèl. Te gen de ki te kouvri, alelouya, te gen de ki te kouvri, e ki te kouvri e, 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 fas yo, te gen de ki te kouvri pye yo, e te gen de ki te sèvi pou yo vole. Se konsa Ezayi t ap dekri vizyon an. Epi Ezayi, pandan yo t ap kriye, e li tande zanj yo ki t ap kriye, Sen! Alelouya! Li tande zanj yo ki t ap kriye, Sen! Sen! C'est l'Éternel des armées. Tout la terre est pleine de sa gloire. Men, zanj yo t ap bay Bondye glwa. Sa vle di, se pou montre w adorasyon an, ou menm, ou menm k ap pouse kò w, mwen menm ki ta vle pouse kò m, ou menm ki ta vle pouse kò w, sa vle di, se yon gras Bondye fè w pou w ap adore l. Nou pa ta dwe ap bat kò nou lè n ap bay Bondye glwa, nou pa ta dwe ap monte tèt nou, men pou nou konprann nou kichòy nou afè. Men adore Bondye, se, se adore l. Prensip adorasyon, toujou sonje sa, mes bien-aimés. Prensip adorasyon, Jan chapit 4, le vèsè 24, adore Bondye, se adore l an espri e an verite. An espri, se retire tout gran fanm, tout gwo, gwo towo, gwo kòlèt pou vin adore Bondye. E an verite, se, se, se retire tout leve jwenn ou, men adore Bondye jan l vle a. Tout moun ki pa dakò pou adore Bondye jan l vle a, rete ak adorasyon. E paske, men Ezayi nan vizyon an, li wè gen de zanj, gen sis zanj, e, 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 I mean, gen de zanj ki gen sis, e, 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 sis, e zèl, gen de ki kouvri fas, de ki kouvri pye, e gen de ki itilize pou yo vole. Y ap bay Bondye glwa. Yo di w lè, lè yo t ap kriye, Sen, sen, c'est l'Éternel des armées, et toute la terre est pleine de sa gloire lan. E lè, lè yo fin kriye, alelouya, lè yo fin kriye sa, Ezayi di, Tanp lan, tanp lan te sekwe jous nan fondman l, paske glwa, prezans la, alelouya. Men byeneme, lè w ap adore, e sa fè gen de bagay ou genyen, lè w toumante, ou nan pwoblèm, ou pa kapab, gade, adore Bondye. Gen de bagay k ap travèse w, ou pa ka priye, men lè w leve men w ap adore Bondye, ou rale Bondye desann sot nan syèl la, ebyen gade, bagay sa l p ap ka kanpe, paske gon prezans ki fò ki kanpe. N ap kontinye ansanm avèk vizyon Ezayi a. Ezayi, lè Ezayi fin viv bagay sa, Ezayi di, gade mwen menm, m ta adore Bondye, men m ap viv nan mitan yon pèp ki enpi, bouch mwen enpi, m pa ka adore Bondye. Alelouya. Epi Letènèl, Letènèl Senyè a rele yon zanj. Li wè Ezayi k ap fòse l pou l adore, Ezayi pa ka adore. Paske Ezayi konsyan ke bouch li enpi nan vizyon an. Li konsyan ke lang li sal. Li konsyan ke l pa bon. Li pa ka adore Bondye a. Epi, alelouya, Letènèl rele yon zanj, li di, gade, al sou lotèl mwen, pran yon pensèt, alelouya, al tape l nan bouch nonm sa. Men yon nonm lòt bò a ki vle adore m. Men yon nonm lòt bò a ki ta renmen adore m, men l pa kapab. Paske li konsyan ke l pa kapab. Li konsyan eta l pa bon, l pa kapab. Ale pran pensèt la, al tape l nan lang li. Alelouya. Di l mwen peche l yo padone. Di l inikite l yo ekspiye. M padone peche l yo. Inikite l yo ekspiye. Li ka adore m kounya. Li prè pou l adore m. Epi kounya, Ezayi, pandan Ezayi, zanj lan fin fè tout travay sa pou Ezayi nan vizyon. Ezayi tande gon vwa ki di, qui enverrai-je? Et qui marchera pour nous? Lè sa Ezayi santi l prè kounya l ka adore Bondye. Ezayi reponn pou l di, Me voici, envoie-moi, Seigneur. Men byeneme, ban m di w, depi w santi w pa ka adore, pa pran pòz w ap adore. Depi w santi anndan w pa bon pou w adore Bondye, pa adore Bondye. Pito pran sak ou, pito al nan pye Bondye, di Bondye, m ta adore, men m tonbe. M ta adore, m fè w mal. M ta adore, m rantre nan sa m pa t dwe antre a. M ta adore, m aji dwòl. M ta adore, paske se sa Ezayi te fè. Ezayi te konsyan lang li sal. Alelouya. Ezayi te konsyan bouch li pa bon pou l ap site non Bondye. Jiskaske Dye wè sa. Gade, mè byeneme, depi w vle adore, w ap adore. Depi w konsyan eta w pa bon, Bondye ap fè w gras pou w adore l. Alelouya. Ou tande byen sa m di w la, frè m, sè m. Depi w konsyan eta w pa bon, gade, pa vin pran pòz, pa pran pòz w ap adore poutan w p ap adore vre. Pa pran pòz w ap leve men anlè, w ap kriye alelouya, paske gen malediksyon nan sa. Gen malediksyon, mè byeneme, frè m, sè mwen yo, ou menm ki toujou prè pou adore Bondye, ou menm ki toujou prè pou chante, se bèl bagay vrèman. Lè yon moun prè pou l egzalte non Bondye, lè yon moun prè pou l adore non Bondye. Men tande, Dye adorasyon, men tèm nan nou t ap trete a. Adore Bondye se yon devwa vre. Tout moun dwe fè l. Se pa paske ou konnen l se yon devwa pou konprann ou ka fè l jan w vle. Adore Bondye se yon devwa. Men, li, devwa sa a li dwe opwòp. Se tèm sa n ap trete. Adore Bondye se yon devwa, men se yon devwa ki dwe opwòp. Ezayi te konsyan ke li anvi fè devwa a vre. Li menm li santi, alelouya, jan l te a, si l al fè l devwa sa a p ap pwòp, e mèt la, pwofesè sa a, ki se Letènèl dèzame, li p ap ka li devwa sa a. Li p ap ka li devwa sa a. Men byeneme, m konseye w, m konseye w, alelouya. Devwa sa a, depi l gen rati ladan l, mèt la p ap pran l nan men w. Sa vle di, depi w vle adore, men byeneme, depi w vle adore, ou konsyan de eta w, Bondye ap ba w aksè, l ap ba w espas pou adore l. Alelouya. A la manyè de Ezayi nan Ezayi chapitre 6. Prensip, pa bliye sa. Prensip adorasyon an, pou adore Bondye, se adore l an espri e an verite. Nou pa t merite pou n ta adore Bondye. Paske lè w li nan chapit, Jan chapit 4, li vèsè 23, w ap wè yo di w, l'heure vient et elle est déjà venue où les vrais adorateurs adoreront, pardon, le Père en esprit et en vérité. Sa vle di, li pa t nan mitan nou. Se bagay ki te rezève avèk lèzanj. E se daprè vizyon Ezayi a, w ap wè Ezayi di w gen dè serafen, dè serafen, yo antoure mèt la. Dè serafen, yo antoure mèt la. Y ap chante sen, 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 se Letènèl ki sen an. Tout latè te plen avèk glwa l. Men byeneme, gade, si w vle adore Bondye, ranje tout bagay, tcheke w pou wè. Paske Dye p ap pran nenpòt adorasyon nan men nou. Fè menm jan avèk Ezayi ki te konsyan eta l, ki te konsyan lang li sal, e l te rele fò. E pa ti kriye non. Men byeneme, lè w wè w pèdi prezans Bondye, ou mèt rele anmrey wi. Ou mèt rele anmrey wi men byeneme. N ap kite w la frè m sè m yo. N ap kite w la. E prensip adorasyon pa bliye li. Nan, w ap jwenn sa, w ap jwenn prensip adorasyon nan Jan chapit 4, le vèsè 4. I mean, le vèsè 24, padon. Jan chapitre 4, le vèsè 24. Li di, Dieu est esprit, il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Sa vle di, adore an espri a, nou te di w sa, nou di w se retire tout ou menm, retire gran fanm, retire gwo kòlèt, retire, ou konprann? Donk, retire kilti w pou vin adore Bondye, pou bay Bondye yon adorasyon san parèy. An verite a vle di, gade, m ap bay Bondye adorasyon an jan l vle l la. Paske tout moun ki pa dakò bay Bondye adorasyon jan l vle l la ret ak adorasyon. Ou konprann? Donk, adore Bondye se yon devwa, men se yon devwa ki dwe opwòp, ki dwe lizib lè mèt la ap li l pou l konprann li. Ke Bondye beni w, ke Bondye kache w, e pa fòse adore Bondye si w pa santi w prè, si w pa santi w nan kondisyon. Rele pran sak ou, rele Bondye, epi pou Bondye mete w nan nòmal ou pou w adore Bondye jan l vle a. Tèm nou t ap trete jodi a, adore Bondye, sijè a di adore Bondye se yon devwa, men yon devwa ki dwe opwòp. Tcheke devwa w la pou wè si l opwòp, tande. Tcheke devwa w la, tcheke devwa w la, manyen devwa w la pou wè. Tcheke l pou wè si l opwòp. Ke Bondye beni w, ke Bondye kache w.